Mezanmi pèp ayisyen, yèswa map gade yon videyo sou Facebook, mwen pa janm sezi konsa. Pouki gouvèneman prezidan Moïse Jovenel pran desizyon pou l fè yon referandòm, pouki l pa voye moun sansiblize moun, aprann, edike moun yo kisa sa vle di yon referandòm. Map gade yon videyo kote yap poze plizyè moun, men kesyon kisa ki yon referandòm? Gade, ann gade l pou nou wè ansanm avè m, pou nou konprann. Di m kisa yon referandòm ye pou ou? Kisa w konnen referandòm ye? Referandòm nan? Yon bagay ki refere w. Yon sòt de referasyon. Ki kote w abite? Dival. Nan ki zòn nou ye la? Kote nou ye la? Marigo. E referandòm nan, kisa referandòm vle di pou ou? M pa konprann fadòm nan non. Fadòm nan kòmsi se yon bagay ap bay ativite. Pou m ede nou konprann, Kisa ki yon referandòm? Yon referandòm se yon desizyon yon otorite ou pouvwa egzekitif la òganize pou ke yo ka chanje yon sistèm, pa egzanp, oubyen yon konstitisyon ke yo twouve ki inaplikab. Kote ke yo popilasyon an pral patisipe, pral vote, èske yo vle yo sistèm lan chanje oubyen èske yo vle men yo chanje yon konstitisyon, pa egzanp. Pa egzanp, nan ka Ayiti, se konstitisyon nou pral chanje, yo pral chanje, kote yo pral chanje, men nan pwopozisyon ke prezidan Jovenel gen, ki se yonn nan bagay ki trè espesifik, ke li di ke peyi a pa, li pa, sistèm semi prezidansyalis la pa bon, li vle l ap kreye yon sistèm prezidansyalis kote ke, men, y ap gen aksè pou ke prezidan tou eli ansanm avèk tout premye minis li. Donk, mwen panse ke li enpòtan pou ke lè nou, lè yon chanjman konsa pou nou ale edike pèp la. Paske nou deja konnen ki jan de popilasyon nou genyen, majorite moun pa gen aksè a edikasyon, pa konn li, pa konn ekri. Nou pa ka rete nou pran desizyon pou nou fè yon referandòm san ke nou pa esplike popilasyon an kisa yon referandòm ye. Bò kote opozisyon an, mwen panse opozisyon an pa sipoze reponn pa vyolans. Ke se yon referandòm, se swa w vote wi oubyen swa w vote non. Sètadi, mwen panse ke yo dwe ale vote non si yo pa dakò pou referandòm lan fèt. Se pa kraze, se pa bay, simaye manchèt, paske m ap gade yon dezyèm videyo ke m gade a, yon kote y ap simaye manchèt pou ke al tiye moun, e masakre moun, mwen panse ke an 2021, nou pa ta sipoze jan de pratik sa yo, yo pa syantifik. M panse ke referandòm lan fèt, ke nou vote non, ke yo vote wi, m panse ke sa pa vle di se dènye estrateji pou n pran pouvwa. Gen pouvwa, gen estrateji dyalektik ke menm si yo ta va, pou referandòm lan ta va pase, n ap toujou gen aksè pou nou pran pouvwa. Paske pouvwa a pa pou sèlman, men gouvènman sa ki la jodi a. Donk sa vle di se estrateji dyalektik yo pou nou itilize, fè fòmasyon pou popilasyon, fè yo konprann reyalite ke lè yon prezidan oubyen lè yon gouvènman pa byen gouvène, fè yo konprann kòman yo ka sanksyone l, se atravè yon vòt. Se sa k fè mwen m panse ke li pa nesesè pou nou reponn vyolans pa vyolans. Donk, mwen panse ke li te nesesè ke pou mwen fè ti pale sa ansanm avè w.